Mwen lè moun rezo bezwen fini avè yon pakèt foto ki te pibliye deja, yon pakèt foto ki te pibliye deja. Way, Doudoune pran yo la, l al vin pandan moman gen pale anpil lan, l al reposte. Poukisa? Poukisa? Poukisa w fè sa? Yon jenn fi w ye. Si m di nou m pa konn bagay ki rele MVP l ap pale de li a. E tande m tande y ap pale de bagay sa. Sa m met nan MVP, kote m jwenn tan pou bagay sa? M pa yon moun ki renmen al nan pwogram. M pa konn al nan pwogram. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? E paske w mechant. Ou konn sa w fè an trè byen. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Nou fè yon pakèt fake paj. M wè nou. Nou fè yon pakèt fake paj n ap joure m. Dat n ap joure m. Si m t ap reponn, m pa t ap reponn nou deja? M pa t ap reponn nou deja? Pou valè nou fè fake paj, nou ekri m an prive, n ap joure m. M t ap reponn nou deja. So, jan m di nou an, e pa lajan YouTube k ap fè m viv. M prete nou YouTube lan pou yon ti tan. Dezole fanatik fidèl mwen yo, so m konnen e pa sa nou t ap janm renmen. Moun ki di konsa, Widiana pa kanpe feyton an, dezole. M pase twòp mizè pou feyton sa. Twòp mizè. Sa fè senkyèm fwa feyton sa rechoute e pwoblèm. Pa gon lè nou gen tounaj pa gen pwoblèm. Atis yo pa vin alè. Moun ki pou la pou l jwe an, lòt moun ki pou jwe avè l lan pa la, yo fè kòlè, y ale. Twòp mizè, so. Se vre feyton an bèl, m konnen nou renmen feyton an, m ap kanpe, m p ap kontinye. M pa konn pou konbyen tan m ap kanpe karyè m, m pa konn pou konbyen tan, men pou le moman, Doudoune m prete w entènèt la, m prete w li paske w mechant, ou mechant, ou mechant, ou konn sa w fè an trè byen, ou mechant, ou mechant. On jenn fi w ye, bon, menm si m te fè l, ou pa ta dwe fè sa, m pa fè l, sa w ap pale a, ou pa konnen l, Ou pa konn sa w ap pale a, ou mechant. On pakèt foto ki te pibliye deja, ou repran.